8h24, medam e mesye, n ap resevwa envite nou maten an, se doktè Rodolphe Moïse, li menm ki se kandida pou pòs depite nan distrik 24 la. Li vle al syeje nan Washington pou l reprezante distrik sa a. M p ap di kominote ayisyèn nan, men nan distrik sa a, gon bòn pati de la kominote ayisyèn e li menm li se yonn nan nou, men li gon bèl karyè avèk anpil eksperyans. Doktè Moïse, jan n konnen l, se medsen, li menm se avoka, ansyen kolonèl nan lame, ou se antreprenè. E w ap oblije kite kas la pou n ka tande mesye yo, paske san sa w p ap ka tande. Se pa mwen sèl k ap fè entèvyou a. Wi? Guy, li se aktè tou wi, fò w sonje sa. Wi, aktè, li se aktè. Donk, an pakèt chapo. Men, pou doktè Moïse, avèk anpil, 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 anpil eksperyans, se ou menm ki deside pote tèt ou la. Mwen, m panse se yon, bon, pèsonèlman, se yon bèl pwofil, se yon bèl figi. Bonjou, doktè Moïse. Nou gen avèk nou Kendy Zidor e Luc Nergao, ki yo menm, respektivman, a Atlanta e a New York. Se yon plezi pou n gen w nan GN Magazine maten an. Byen, se yon plezi pou mwen vini bò isit lan, e pou m ka pale avèk nou, e pou fè kominote an konnen kiyès doktè Moïse ye. Wè. Roudy Moïse, doktè Roudy Moïse, distrik 24 la, distrik 24 la, se yon distrik ki kouvri nò Miami-Dade ak sid Broward. Sa, se yon bòn pati. Youn nan zòn fa, zòn sa, se Little Haiti. Nou pral, se de li nou pral pale, moun sa yo trè konsène. Men avan, doktè Moïse, nou pale an gwo de sa w ye kòm avoka, lyetnan kolonèl nan lame, anpil eksperyans. Kisa w ka di an detay sou tout chapo sa ou genyen? Premyèman, ban m di moun yo ke mwen se bon ayisyen, moun lakay. E m fèt Pòtoprens, lopital jeneral, manman m se moun Okap. E m t ap pale Okap, de Okap kounye, talè a la. Talè a, ok. Donk se Okap. Epi papa m se moun Kwadèboukè. Donk mwen antre isit lè m te gen 17 an. Epi mwen kòmanse travay, aprann lang lan, byen ke chak fwa m di moun yo ke m bezwen doktè, yo di, a, ou doktè. Ou pa menm ka pale anglè epi ou vle doktè. Ou konprann sa m di ou? Ou konprann? Epi m di, ebyen, m pral avoka. Yo di, a, bon, pi mal toujou. Pou avoka, fòk ou pale anglè a pi byen toujou. Donk, chak fwa m vle fè yon bagay, moun ap dekouraje m pou di ke yo pa konn pale anglè. Epi m pa okipe yo. Epi se anpil travay di, etidye, travay di, jiskaske ke mwen menm peti a peti, ou konprann, m fè wout mwen, ou konprann? Epi, finalman, m vin antre lekòl de medsin Chicago. E m te gen yon scholarship ke gouvènman an te ban mwen, m pa t gen, paran m pa t gen kòb, pa t gen kòb m ka peye lekòl de medsin. Men kondisyon an se ke se pou chak ane yo ba w scholarship lan, fòk ou travay pou yo apre sa, lon zòn ke y ap voye w. M di, pa gen pwoblèm. Apre m fini ak lekòl de medsin lan, yo di, ok, nou bezwen w kounye a la, ou gon chwa ou se al nan yon Indian reservation, Alaska, oubyen al yon kote where the black people are down south. Epi m konvenk yo, m di, ou m ap di w, se Ayisyen m ye, m tande ke gen anpil Ayisyen k ap sot Miami, k ap boat, lè sa yo te rele yo boat people, men refijye bagay sa yo. Donk m konn pale lang lan, donk e m ta renmen al Miami pou m ka sèvi, sèvi moun mwen yo. Epi monchè, yo dakò. Epi m jwenn yon djòb lan Borinquen lan. Borinquen lan se yon klinik federal li ye, e kote te gen anpil Ayisyen, konprann mwen, epi te gen anpil Spanish tou. Se sa k fè m vin pick up Spanish along the way. Epi apre 4 an, yo di m, ok, èske w vle tounen Chicago? M di, non mèsi. Pito m tou rete Miami. M tou rete Miami, epi m achte yon ti ofis nan 119 lan, avèk nan Nòdwès 7e Avenue, ke anpil moun konnen. E m kòmanse la, peti a peti, epi chak ane, epi li grandi, grandi, grandi. Epi apre sa, gen, nan lekòl de medsin, y aprann ou kijan pou doktè, men afè biznis lan, yo pa di w okenn bagay de biznis. Donk, m oblije tounen lekòl ankò, pou m al pran yon Masters in Business Administration. Ou konprann? Epi lè sa, m vin konnen tout bagay de finans, ekonomik, tout bagay sa yo. Epi m kontinye. Epi m deside m al lekòl de medsin, m al lekòl de dwa kounye a ankò. E donk, m travay pandan lajounen e kòm doktè, epi aswè, de 6 a 10 è, m al inivèsite Miami, epi pou m aprann dwa. M fè sa pou 3 zan, epi m gradye lekòl de dwa. Epi m pa janm vrèman pratike dwa, se just pou konesans, mwen m konnen pi devan m ta ka enterese al nan politik. Donk, si w konnen konstitisyon, si w konnen lwa yo bay sa yo, lè sa w pi, men, pi madre. Ou pi, egzakteman. Epi monchè, epi avèk tout bagay sa yo, m ouvè plizyè ti biznis, ou konprann, epi m kreye anpil djòb nan kominote an, epi m ap travay behind the scene, ede anpil moun, e estati Savannah, ou konprann, lè Daniel Fils-Aimé te di mwen te bezwen yon sponsor, e pou ka fè tout moun sonje ke Ayisyen te patisipe. lan gwo batay, lan gwo batay sa, Savana, ou konprann? Epi m te patisipe ladan li. Donk, m toujou la pou kominote a. Epi finalman, sa gen 16 an de sa, e te gen opòtinite kounye a pou m al kongrè pou menm syèj sa a. Lè sa a. Epi, paske m te vle sèvi avèk yon nivo ki pi wo. Epi m ale vrèman, men te gen 9 kandida lè sa a. 9 kandida, te gen 4 Ayisyen. Epi, tout sa m di yo, mwen di, a, mezanmi, nou gen 4 Ayisyen, li pa bon, nou pral split vote yo, bagay sa yo. A, yo di, non, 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 se yo k ap genyen. M di, oke. E mwen raise plis kòb, m fè pi bèl kanpay, epi, lè eleksyon vini an, m pèdi pa 2 grenn mil vot. Sa vle di ke si youn ladan te sòti, m t ap bon. 2 zan apre, m di, bon, tèlman m rive, tèlman pre, bon, m eseye ankò. Donk, dam ki genyen an, Congresswoman Frederica Wilson, e m ale kont li, m ba l yon bon frape. On mwa avan eleksyon an, on dirè l te bay legen paske l fèmen kanpay ofis li an. Epi l bay yon dènye efò. Li rele Prezidan Obama pou l di ke, please endorse me, andòse m. Prezidan andòse li, epi lè sa, frè m, m pèdi nèt. Di, bon, mèsi bokou, frè m. Bon, m chita, m pran brek. Ou pran brek. Bon, m sèvi kominote an, men san m pa bezwen eli. Epi jiskaske gen yon lòt opòtinite. Kounye a la, menm dam sa, kounye a la, li retire. Donk, sit lan open kounye a la, m di, bon, men, sa se lè pa nou ankò, paske syèj sa yo pa vin souvan. Si n manke sa fwa sa la, petèt yon 20 an ankò, nou ka gon chans konsa ankò. Donk, sa son chans ke n pa ka pèdi. Fòk nou gen yon Ayisyen, mezanmi, yon Haitian American Washington, paske sa, fiti Ayiti depann de syèj sa. Pou tout negosyasyon k ap fèt Washington, bagay sa yo, si pa gen Ayisyen la, donk, y ap fè sa y vle. Men si gen yon Ayisyen ki konprann kilti, ki konprann moun yo, ki konprann Ayiti, konprann kominote a, lè sa ka di, non, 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 pa fè l konsa, ann fè l konsa, pou ka pote plis resous lan distrik lan avèk Ayiti, tout bagay sa yo. Donk, se sa k fè m tounen kounye a la, pou m ka batay, e ou menm gen yon platfòm, konprann, pou kominote a e pou Ayiti tou, ou menm pou n gade pou wè ki jan n ka boule. Gen de nivo de prezantasyon de depite yo. Gen Tallahassee pou state la, men Washington se kongrè. Se kongrè, se sa. Li vle di anpil bagay, e distrik 24 la, mesye, kòm nou pa viv Miami, se yon distrik m ka di ki gen siyati Ayiti ladan l. Yon pakèt bagay ki karakterize Ayiti ladan l. Jan w di a, li trè enpòtan si se ta yon Ayisyen. Sa k fè w wè, depite ki te la avan an, li toujou fè yon jan pou l parèt. Men moun, si se nou menm ki gen, l ap pi bon. Eksplike n distrik 24 la byen. Kisa l kouvri? Ki zòn ki konsène dirèkteman a distrik sa a? Distrik 24 lan kòmanse de Hollywood. Kòmanse de Sheridan Street, nan Hollywood lan, pou l desann jis 836, ki lan downtown Miami. Konprann? Vil yo, se Hollywood, Dania Beach, you know, Miramar, Pembroke Pines, Miami Gardens, ou desann Opa-locka, Little Haiti, yon pati North Miami Beach, epi Liberty City, Edgewater, Allapattah, epi avèk Overtown. Donk, si w gade byen, ou konprann, se yon kokennchenn distrik li ye. Li kouvri anpil bagay. E gen, nan pousantaj lan, gen 37% nwa, an nou anpil ladan se Ayisyen li ye. Gen yon, you know, 30, 35% Hispanic. Epi gen 15% blan, epi gen 1, 2% ki mix. Konprann? Donk, se yon kominote ke se nan distrik sa ki gen plis Ayisyen nan tout Etazini. Donk, sa se pwen pa nou menm, sa se bagay pa nou menm, sa. Sa ke fòk nou pran avantaj de sa, e pou nou eli yon moun pa nou, byen ke lòt kandida yo ki pa Ayisyen yo, yo konnen sa. Se sa k fè y ap batay. Y ap batay, yo mete anpil kòb nan kominote an, mesye, yo peye mesye radyo yo, anpil kòb pou mesye yo, e pouse yo voye monte, konprann? E mesye yo, fòk mesye yo degaje yo fè kòb yo, konprann? M pa gen pwoblèm ak sa, konprann? Men, syèj sa, nou pa ka pèdi li. Paske jan m di w lan la, si nou, Go ahead. Oh, vas-y, vas-y, w ap fini. Paske si nou pèdi syèj sa, sa pran petèt yon lòt 20 an ankò anvan ke gon lòt syèj ki ouvè. Paske depi ou antre nan kongrè a, mwen menm, moun yo, y ale nèt jiskaske ke yo vin granmoun, granmoun, granmoun. Konprann? E petèt tou, yo ka pase l ba pitit yo. Menm jan Carrie Meek, Kendrick Meek te fè. Kounye a la, menm de Meek yo, yo gen yon lòt pitit kounye a la ki gen 29 an, kounye a la yo vle foure l nan grès lan tou. Ou konprann? Men yon nèg ki jèn gason ki fèk kòmanse, konprann? Donk, se m di w ke se pa yon bagay ki fasil. Donk, se kounye a opòtinite an la, donk se kounye a pou nou konprann enpòtans syèj sa a, e pou ni kominote an, ni pou Ayiti, e pou respè ayisyen tou. Depi gon Ayisyen o Kongrè, tout sa y ap pale kounye a, ke Ayisyen manje chyen, Ayisyen manje chat. Mezanmi, se yon wont pou l ye pou nou. Men paske nou pa gen otorite, nou pa gen pouvwa. Men si nou gen yon prezans Washington, lè sa a, respè a pi gwo kounye a, pi respekte nou. C'est la chance qui passe, et justement. Men mentnan, doktè Moïse, ou di li depi 16 an ou fè premye tantativ ou, men depi avan ou te konnen ke w pral antre nan politik, w ap swiv, ou fè analiz. Èske w plizoumwen gen yon ide ki ta eksplike poukisa distrik sa a ke nou di ki gen tout kalte ayisyen sa a, kisa ki ta ka eksplike ke ayisyen yo poko janm reyisi jwenn syèj sa a? Èske w gen yon lide de sa ki rezon an e ou ka travay sou sa? Monchè, jan m te eksplike talè la, Ayisyen, mwen frè m, frè m a sè m yo, yo pa gen yon vizyon de, kòm yo di, l'union fait la force. Men sa se sou papye, sou papye li ye. Yo pa vrèman konprann ke vrèman, si te aplike l'union fait la force lan, nou ta rive lwen, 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 lwen. Si nou pa t gen kat Ayisyen sa yo nan premye race lan, ke chak se ego yo, se yo k vle ale. Ou wè, yo panse ke se yo k ap rive. E fè yo te konplè. M gade, m fè chak moun, m gade ki kantite kòb yo raise, m gade kisa yo fè. Konprann? Yo pa remèt anyen. M di, mezanmi, mwen raise plis kòb, m gen pi bèl kanpay, m gen staff, m gen volontè, m gen koko, tanpri, mezanmi, wè, men ann konsidere sa, omwen ann voye yon moun ale pou n ka bon. Konprann? Epi yo di non. Se pou m di w, donk se nou pèdi chans sa a, e menm fwa sa tou. Bon, men, se mwen ki premye ki antre nan race lan kòm Ayisyen. Epi apre sa, bon zanmi mwen, bon zanmi mwen, se moun mwen, m sipòte misye lontan, lontan, lontan. Se Monestime, Jean Monestime ki te chairman deja Miami-Dade County bagay sa yo. Misye rele m apre, li di, Doktè Moïse, ou di, Roudy, genlè m ap antre, wi, nan batay lan. M di, ah, Jean, monchè, ou fè tou pa w deja. Bon, men ou fè konbyen tan? Ou pa fè menm erè ke li fè premye fwa. Li di non, se distrik li, se la ke, bon, men li te pase plizyè fwa pou county an, fòk l ale. M di, bon, ou pa fè menm erè a. Konprann? Donk, li nan kous la aktyèlman la? Kounye a, kounye a la. Donk, kounye a, olye de kat Ayisyen, gen de Ayisyen. Se ou avèk li? Hein? Mwen avèk li, mwen avèk li. Èske nou nan menm pati, demokrat? Demokrat, demokrat. Men lè w gade kantite kòb misye raise avèk kantite kòb ke m raise, m raise prèske 600 000 dola. Misye raise 62 000 dola. Bon, se bagay ki dokimante, ki dokimante. Ou konprann? E menm misye gen eksperyans kòm commissioner, misye fè dèzane nan county an, bagay sa, ou konprann? Men, ba on nèg on chans, on nèg, on nouvo, on nèg ki gen nouvo ide, on nèg ki kalifye, ou konprann, men pou, ou konprann, men sipòte mwen, paske m konnen nou ka travay ansanm. Men kounye a la, misye pral split vote yo on jan, men m pa, menm fwa sa, m konfidan. Fwa sa, m konfidan ke n ap, ke W ap genyen. N ap genyen. Ou konprann? Men, se sa k fè m vin la maten an la. On kesyon trè brèv ki petèt pa chita sou kous la li menm, men plis sou sans de kominote sa ke nou pa ka genyen ant Ayisyen. Kisa k eksplike ke nou soti Ayiti, nou vini la, anpil nan nou, nou fè etid pi avanse, nou wè mòd dòganizasyon lòt kominote yo, men malgre tou, ce sens de communauté li toujou manke e nou toujou ap fè menm ti rivalite yo, nou pa janm ka met tèt nou ansanm pou nou avanse. Kòmsi gon santiman de fyète nou pa ka pran lè se on moun men ki sanble avè nou ki avanse. Ki analiz ou fè? Un peu brièvement, paske sa pa chita sou kesyon n ap poze jodi a, vrèman. Monchè, sa se on bagay ki nan istwa nou, se on bagay ki nan DNA nou. DNA nou. Lè w wè Kiben yo, Kiben yo, they get together. Yo vin isit, yo travay ansanm, yo travay ansanm, yo sipòte biznis yo, tout bagay sa yo. Jewish yo, menm bagay yo. Ou wè, men yo sipòte kominote yo a, yo ede, yo fè, yo sa kapab bay sa. Men Ayisyen menm pa konprann, man, you know, lè w reyisi, se konkou, olye pou w kontan pou ou, konprann, on dirè yo vle rale w, rale w, rale w anba. Poukisa? Ou wè, men ann sipòte on frè. Lè m wè on Ayisyen ap fè, k ap fè bèl bagay, m di, yes! Ou wè, sa fè m plezi. Konprann? E m gen anpil doktè kounye a la, e ki te pase nan ofis mwen kòm etidyan, yo te bezwen scholarship, m bay scholarship pou yo al lekòl. Kounye a la, mesye yo, ou wè, y ap boule, y ap degaje yo trè byen. Sa fè m plezi. Sa se patisipasyon pa mwen. Bon, poukisa majorite moun pa fè sa pou ankouraje pèp la monte? Konprann? E poukisa, ou wè, se, y ap eseye, ou wè, men, plenyen, y ap eseye ba moun yo kout lang? Men, li pa bon, nou p ap janm ka rive konsa. Konprann? Donk, Kisa pou fè pou sa, frè m, m pa fouti di w menm. On dirait jodi la, on dirait sa se nan DNA, m pa konprann menm. Men gon sòt de edikasyon ki ta pou fèt, pou n ka, yon kanpay, pou n ka monte Ayisyen. Se sa k fè ke menm si, lè m rive nan kongrè a, frè m, se youn nan bagay m pral fè. Ou konprann? M pral eseye gade pou wè kijan m ka ankouraje Ayisyen. Ou konprann? Men fè plis Ayisyen ki, patikilyèman small business yo, fè yo monte. Ou konprann mwen? Epi lè m ede w fè w monte la, kounye a m vle w al ede yon lòt biznis kounye a la, al ede yon lòt moun monte, pou tout moun ka monte ansanm. Ou konprann sa m konprann? Donk, m pral travay sou sa. Pou m ka wè si m ka rive yon solisyon. Elektora nan kominote ayisyèn nan reprezante konbyen nan distrik sa a? Nou konnen gen anpil Ayisyen ki la, jan w di la, Little Haiti la petèt youn nan zòn ki trè popilè Ozetazini ke tout moun konnen. E li fè pati de distrik sa a. Èske ou gen yon ide de kantite moun ki ka vote ki dorijin ayisyèn nan distri a? Oh, monchè, distrik lan, li nouvo. Sa, li nouvo. Ok. Paske gouvènman fèk retrase l. Ok. Ou konprann? Donk, se pa menm sa l te ye anvan. Ou konprann? Ok. M ka ba w enfòmasyon, men kounye a la, si m di w egzakteman ki kantite pousantaj, men m konnen ke anpil nan 37% sa a, ke m di w nan ki nou wè lan, anpil ladan se Ayisyen. Se youn nan kominote ki gen plis Ayisyen nan tout Etazini. Ou konprann? Roudy Moïse se doktè, byen si li gen fòmasyon nan lwa, men li poko fon eksperyans politik. Jodi a, kisa doktè Moïse ka di moun k ap gade la yo, ki ka konvenk yo ke li byen plase pou li genyen primè demokrat la, e ki ka ba li fòs tou pou l al genyen nan eleksyon novanm yo fas a advèsè repibliken li? Kisa w ka di moun yo pa rapò a sa w ka pote kòm diferans nan kongrè a, konsideran, jan n di a, ke w poko genyen yon pase politik pou yo ta jije w sou pase politik sa a? Youn nan bon bagay e lan apwòch mwen, se ke mwen pa yon karyè politisyen. Konprann? Mwen se yon businessman. Donk, m ap apwoche li kon yon businessman kote m pote real life experience avèk common sense lan kongrè a. Konprann? Imajine w ke m kòmanse yon ti klinik tou piti, kounye a la m gen prèske 13 000 pasyan. E lè m wè pasyan, mwen, m chita avèk pasyan m. Konprann? M pale avèk yo. Non sèlman m pale avèk yo de bagay de sante, men m di, bon, kijan bagay yo ye lakay? Kijan w ap woule? Kijan travay ou ye? Ou konprann? Donk, paske anpil nan afè sosyal sa yo afekte sante moun nan. Konprann? Se lè sa y ap pale m ke lwaye chè, lwaye chè anpil, konprann, men yo al fè groceries, groceries yo chè anpil, afè asirans, ou, donk y ap eksplike m yon seri de detay ki fè, ah, oubyen timoun yo, pa egzanp, yo fin gradye kolèj, epi pa gen opòtinite pou yo. Ou konprann? Epi yon lòt bagay tou, veteran, ki, an sans ke m veteran mwen menm, yon kote m te avèk yon gwoup yè swa, m te pale avèk yo, yo di m ke yo goumen pou peyi yo, epi kounye a la, anpil ladan yo, yo homeless, yo pa gen menm ti nesesite, ou konprann, basic necessities, bagay sa yo, ou konprann, pou ka viv. Ou konprann, li pa bon. Moun yo fè konbyen tan yo goumen pou peyi an, epi kounye a la, yo pa menm gen kote pou rete, yo pa, ou konprann, donk, m pwomèt yo, lè m rive nan kongrè a la, m pral gen yon staff, m pral gen yon staff m pral dedye pou veteran sèlman. Nenpòt pwoblèm ke yo gen, ke se record, ke se claim, ke sa li yo bezwen la, m ap gen yon staff ki dedye avèk yo pou m ka ede yo. Ou konprann? Donk, fòk ou ede moun. Mwen menm menm, m pral nan kongrè a, se pa djòb m bezwen. Tout lòt nèg yo bezwen djòb. M gen djòb, m gen djòb. M pa bezwen tit, m chaje a tit. Se just m bezwen ede. M bezwen fè yon diferans nan kominote an. M bezwen distrik 24 lan monte yon nivo de pwosperite, opòtinite pou tout moun. Biznis. M kòmanse avèk yon ti biznis tou piti, epi m al nan SBA, m mande pou yon loan, yo ban m yon ti loan, epi loan nan, se avèk loan nan ke m kòmanse fè bagay yo grandi. M la, m fè menm bagay lan pou lòt biznis nan kominote an ki ta ka. Donk, ou gen de pwosesis ou konnen ou ka ankouraje yo. Egzakteman. Ou konprann? Non, non, men youn nan bagay m ta renmen konnen, ki risk ou santi kominote ayisyèn nan? Paske la, n ap fokis sou kominote ayisyèn nan, paske anpil nan yo pafwa enpe neglijan, yo rive isi, yo fè ti vi yo, yo gen ti kay yo, men yo pa rann yo kont ke yo ka manifeste vwa yo e pran desizyon pou yo vin pi byen toujou. Ki risk ou santi kominote ayisyèn nan genyen ap pran nan kontèks aktyèl la, apa de TPS k ap koupe, lòt bagay petèt yo te ka benefisye, yo p ap benefisye, paske m tande te gen yon pakèt pawòl sou kesyon Lilo Haiti, yo vle achte kay tout moun nan zòn nan, retire tout Ayisyen. M tande bagay. Èske w panse nou gen yon risk n ap pran si nou pa gen yon moun ki konsyan de sa nou reprezante pou defann nou nan kongrè a? Monchè, ou pale dò, se egzakteman. Si n pa gen yon otorite ki wo, bon, evidaman, nou gen Madan Bastien ki commissioner, nou Distrik 2 a. Distrik 2 a, nou gen City of North Miami, nou gen anpil, anpil eli lòt bò la, nou gen North Miami Beach, nou gen plizyè. Epi m ap di w tou, se ke fòk eli ayisyen yo, fòk yo respekte tèt yo tou. Konprann? Paske sa, gade sa k pase Sheila, nan zòn distrik 20 an. Konprann? Donk sa ayisyen ye, ou sanse yon minorite. Lè w ale, fòk ou mete tèt ou dwat, fòk ou fè bagay yo, konprann, ou an men jan w di bagay lan strict. Paske tout moun ap gade w. Si w fè nenpòt al pran ti kòb pa anba, oubyen fè sesi sela, si w konnen w pa ka pran donasyon nan men sèten moun lè ou kandida federal, poukisa w fè li? Paske y ap siveye w, y ap siveye w, y ap kenbe w kanmenm. Konprann? Donk, fòk ou gen yon, fòk ou transparan. Lè w fè bagay yo, fè bagay yo dwat, se sa yo rele, se twa bagay m aprann nan Air Force lan. Yo rele sa core values. Se entegrite. Pou fè tout bagay dwat, menm si pa gen moun k ap gade w, k ap gade w, ou fè bagay lan dwat. Dezyèmman, se service before self. Se nasyon, se anvan self, enterè pa ou. Pa okipe tèt enterè pa ou. Gade enterè lòt moun, gade enterè peyi anvan. Epi dènye bagay lan, se excellence in all that you do. Tout travay ou fè, eseye fè le meilleur de vous-même. Le meilleur de vous-même, exactement. Donk, non sèlman m fè sa nan Air Force la, m fè sa chak jou nan pwòp biznis pa mwen, nan vi pa mwen, ou konprann, paske se konsa m ye. Ou konprann, e m sonje yè, semèn pase, m te gen yon sòt de fowòm avèk tout sèt kandida yo. Epi gen yon nèg, yon blan, ki Biscayne Gardens, ki te nan dèyè a. Epi misye di ke tout moun k ap pale la yo, se boul. M fè research sou tout, tout gon bagay m jwenn ki wrong. Ki wrong, eksepte youn. Epi apre sa, yo ouvè kesyon an pou chak moun, pou poze chak kandida kesyon pou 5 minit. Mwen vin kanpe kounye a devan, mwen di ke, before we start the question, anvan nou kòmanse kesyon yo, m ta renmen poze misye yon kesyon mwen menm. Sir, èske ou ka di mwen, nan rechèch ke w fè sou mwen an, kisa w jwenn? Li di, Mesye Kolonèl, avoka doktè, m pa jwenn ankenn bagay de ou, sou ou. Men sou lòt moun yo m jwenn. Monchè, tèlman m sezi, paske m konnen m pa fè anyen, men pou yon nèg kanpe konsa devan tout moun pou di ke record mwen clean, sa fè m fyè kòm Ayisyen. Ou konprann? Donk, nou pa bezwen worry. Lè m al Washington, frè m, nou pa bezwen, ou konprann, worry ke Doktè Moïse pral antre nan nenpòt konbinezon bagay sa yo. Non, non, non. Fòk m reprezante kominote an byen. Donk, tout, pou m reponn kesyon w lan, fòk kandida yo, k eli yo, fòk yo non sèlman ede kominote an, travay pou, goumen kominote an, men fòk yo menm pou tèt pa yo tou, fòk yo kenbe tèt yo dwat. Gade North Miami mayor a, e misye ankò a, anfen, Distrik 2, non? Non, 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 North Miami Beach, North Miami Beach. Miami Beach. Anyway, misye te involve avèk Sheila, li te reprezante Sheila nan afè de kòb ke li te pran de Ayiti, bagay sa yo, ou konprann. Kounye a la, misye sanse kounye a, misye sou envestigasyon. Epi, lè yon moun majistra, ou konprann, misye avoka tou, gen yon seri de bagay ke fòk ou konnen, ou pa ka antre ladan yo, ou konprann? Donk, kounye a, menm bagay lan, sa pral tente, ou konprann, men, e Ayisyen. Depi Ayisyen prale pran ofis kounye a, di, ah, nèg sa yo, se yon dal vòlè, se yon dal, non, li pa bon, li pa bon. E se anvan n antre nan politik lan, make sure ke nou klè, ke nou pa gen okenn bagay nan klozèt nou pou vin parèt, paske sa afekte tout Ayisyen. Ou konprann? Doktè Moïse, ou vini la maten an nan GN pou pale avèk kominote ayisyèn nan, byen si, n ap pale kreyòl, donk n ap pale ak kominote ayisyèn nan, n ap pale avèk moun ki citizen, ki ka vote, n ap pale ak moun tou ki pa ka vote, men gon moun ki ka vote, yo ka pale avèk li. Ede nou konprann non. E ou pase primè demokrat la, eleksyon novanm ou genyen, w al nan kongrè a Washington. Ede nou konprann kijan on depite ka enfliyanse politik, ka enfliyanse lavi moun, lavi ayisyen k ap viv Ozetazini, men kijan tou on depite ka aji pou Ayiti de kote li chita Washington nan. Ede nou konprann pati sa a pou moun w ap pale avèk yo maten an ka wè ki nesesite ki genyen pou yo voye w nan kongrè a. Pou n ka konnen, n ka konprann bagay lan byen, gouvènman gen twa pati. Gen pati egzekitif lan, se prezidan an avèk administrative offices yo. Ou gen kongrè, kongrè se li ki fè lwa yo. Ou gen 535 manm nan kongrè yo. Ou gen 435 reprezantativ, epi ou gen 100 senatè. E chak Chak leta gen de senatè. Mwen menm, m pral aplike pou reprezantatif. Sa depann de ki kantite moun ki lan state lan, yo konnen ki kantite reprezantatif ki genyen. Sa ki yo fè census, pou mwen, chak ane, chak 10 an, bagay sa, ou ka di, ok, gen plis moun ki vini lè sa ou bezwen reprezantatif. Donk, ou gen 535 moun k ap kreye lwa ki pou sanse fè peyi an mache. Ke se nasyonal, ke se entènasyonal. Bon, men, donk, lwa yo kounye a la, lè lwa yo pase, kounye a prezidan, on ratifye li. Epi si gen nenpòt diskisyon, bagay sa, Supreme Court lan kounye a la, sa, malerezman, ke nou konnen sa k pase avèk Supreme Court lan, yo pran kounye a, yo di ke yo dakò avèk prezidan pou di ke wi, afè TPS lan, ou konprann, yo mèt voye Ayisyen yo, pou Ayisyen yo ale, ou konprann? Donk, e sa m pa renmen an, se ke se prezidan an ki sanse apwente moun yo lan Supreme Court lan. E mesye sa yo la avi. Si w gen yon prezidan ki repibliken, li sanse chwazi moun ki repibliken, moun ki panse menm jan avèk li, pou mete nan Supreme Court lan. Ou konprann? Alò, se yon chans Donald te gen, paske moun, li te gen chwa pou li te ranplase yo. Se pa tout prezidan ki gen chans sa. Se sa, se sa, egzakteman. E, ya, paske li twouve ke, men, lè si te oubyen paske moun nan te mouri, oubyen moun nan, epi kounye a, misye gen chans pou l ka ranplase yo. E Supreme Court lan kounye a, jistis yo, olye yo swiv bagay ki nòmalman, ki fair, e gen desizyon yo pran ki fair, men paske se prezidan ki mete yo, yo vle satisfè prezidan an, epi yo pran desizyon ke prezidan ta renmen yo fè. Konkou TPS lan, se menm bagay lan. Afè abòsyon, se menm bagay lan. Ou konprann? Donk, li kreye sa k fè moun yon ti jan, mwen, desi. Anpil moun, men move. Ou konprann? Paske it's not fair. Ou konprann? Donk, Kongrè a li menm, lè l pase lwa yo, evidaman, ou gen demokrat avèk repibliken, kounye a la, ou gen plis repibliken ke demokrat. Men fwa sa, tèlman gen moun ki move a prezidan, ki fache a prezidan, y ap eseye gade pou wè si n ka pran plis demokrat. Ou konprann? Men kounye a, si w gen demokrat ki senatè, ou gen plis demokrat ki reprezantatif kounye a la. Donk, ou ka majorite. Donk, ou ka impeach prezidan. Ou konprann? Ou ka impeach li, oubyen misye pa ka fè anyen. Menm si prezidan fè yon desizyon, si Kongrè pa apwouve li, li p ap pase. Li p ap pase, ou konprann? Donk, se sa k fè l enpòtan. Donk, lè mwen menm, lè m rive Washington kounye a la, konkou yon freshman, evidaman, fòk gen yon sòt de oryantasyon, ou konprann, gen kominote, gen komite pou chwazi, men kòm ou freshman, komite ke w ta renmen pran chwazi yo, ou konprann, si sa depann de kalifikasyon, kòm mwen menm m gen tout degre sa yo, e m fè rechèch, pa gen moun lan Kongrè kounye a la ki gen kalifikasyon ke Doktè Moïse genyen. Avoka, doktè, mastè in business, epi kolonèl nan militè. Gen 20 doktè nan Kongrè, gen 20 sou 535. Men gen sa ki doktè avoka, gen sa ki doktè ki militè, men pou tout kalifikasyon sa yo, se mwen menm ki sanse gen plis kalifikasyon nan tout bagay sa yo. Donk se pa yon pwa plim n ap voye, n ap voye yon nèg ki konpetan, ki ka fè fas. Epi anndan Kongrè, yo konn gen de komisyon tou k ap travay. Nou ka konprann ke sa ka rive gen de majorite ki pa gen, men gen yon desizyon ki ka pran pa rapò a yon kominote tankou kominote ayisyèn nan, ki se yon minorite. Men ou menm ou gen pouvwa pou fè lobby, pou konvenk lòt congressman bò kote w pou anpeche desizyon sa pase. Donk si nou pa gen yon moun ki pwòch moun sa yo, nou p ap ka fè anyen ditou, ditou. E la nou nan yon sitiyasyon ki difisil. Mwen menm, m twouve, jan m te di l deja, jan n ap fè emisyon an la, piske nou fè pati de yon kominote, nou jis vle mobilize moun yo pou yo al vote, paske nan sitiyasyon nou ye la, se sèl kote nou genyen pou n aji, e paske tout Ayisyen ki genyen citizenship yo, ki dorijin ayisyèn, ki gen citizenship yo, enben, moun ki bay papye yo la, e lakay nou yo ye. Sou kont nou yo ye. Donk, si nou pa vle al vote pou yo pran desizyon pou yo retire moun sa yo sou kont nou, y ap toujou sou kont nou. E kounye a, si yo voye yo ann Ayiti, y ap toujou sou kont nou pi rèd. Donk, sa vle di, si nou gon Ah, ben vwala, se ou k pou al vote ak paspò ameriken an. Se pa flex pou flex li, pou di men dyab la, men dyab la. Non, al met dyab la devan moun ki pa vle wè nou yo. Se la pou sèvi ak dyab la. E slogan sa, fò n ta sèvi avè l, wi. Se lè sa pou vin ak dyab la. Se pa mwen ankò pou w ap montre m paske m gen TPS, paske m pa gen anyen nan men m, w ap di m men dyab la. Men dyab la, se pou n al nan eleksyon. pou n al vote pou nou Ayisyen. E distrik 24 la, medam e mesye, wè la, m pa nan entèvyou ankò, nou nan sansibilizasyon. Se yon distrik, si nou pèdi l, non, m pa nan entèvyou ankò, la, se yon angajman m ap pran. Si nou pèdi distrik 24 la, nou pa gon moun, sa, li trè enpòtan, nou pa konprann sa k ap di la. Distrik 24 la, pou mwen menm, nan sans, se kòmsi w fè eleksyon Pòtoprens, epi eleksyon an, ou pèdi Site Solèy. Se pa pa rapò a ekonomik, non, m ap gade l. Se moun k ap viv ladan yo. Site Solèy oubyen Dèlma. Ou pèdi Dèlma. Ann di ou pèdi Dèlma. Se sa l reprezante. Sa vle di, jan doktè Moïse la ye la, gen plis Ayisyen. Mwen menm, sensèman, doktè Moïse, m ta kontan ke se youn nan nou k gen, ou menm oubyen Monestime, men m ta swete tout nou met tèt ansanm. Paske m panse si nou arive met tèt ansanm, n ap gen doktè Monestime, n ap gen Monestime avè nou nan emisyon an tou, l ap vin pale. Men m espere avan, gon bagay ki ka fèt, paske sa konn rive avan eleksyon yo, nou youn rejwenn lòt epi youn deziste. M pa konnen, m p ap di moun sa pou yo fè. Se chak moun gen anvi pa yo, chak moun gen, men Ayisyen ki gen paspò ameriken k ap di men dyab la, dyab la se kounye a nou bezwen l la pou nou vote pou doktè Moïse e ou pou distrik 24 la, paske l ap enpòtan, nou bezwen sa. An nou raple ke eleksyon k ap fèt kounye a yo se primè, sa vle di se yon eleksyon k ap fèt nan mitan pati yo, se primè demokrat k ap fèt. Wi. E se deja pou pati a ka chwazi ki kandida l ap voye li menm anfas kandida repibliken an pou eleksyon novanm yo. Donk se deja premye etap la ki trè enpòtan. Doktè Moïse di li gen 7 kandida nan pati demokrat la ki vle ale kòm depite pou distri 24 la. Doktè Moïse se youn nan yo. Li ta swete se li menm ki genyen, ki ka al nan eleksyon novanm yo. Enben bon, premye etap la se la pou l kòmanse. Si w vle wè l nan kongrè a, se deja fè l pase primè demokrat yo. Mentnan, nou pale avèk doktè Moïse sou ki rezon ki ta fè yon moun sipoze vote li, kisa l reprezante, poukisa l ta sipoze ale nan kongrè a. La, li rete a ou menm, sa w tande a, si l konvenk ou pou fè chwa. Mentnan, pa bliye, doktè Moïse di l. Pa gen twò konvenk la, non, Doktè Moïse di l, si nou rate fwa sa a, moun ki pral eli a, li ka kenbe l pandan plizyè ane jiskaske li pran retrèt. Sa vle di, se la chans ki pas ojodwi. Si nou di Little Haiti se la ki gen plis Ayisyen nan zòn nan, poukisa Ayisyen yo pa deside pou yo di y ap pran kontwòl distri a atravè depite ke y ap voye? Donk, fòk nou aprann kòmanse batay pou nou gen otonomi nou, batay pou nou gen kontwòl nou. Sispann ke moun panse pou nou. Donk, li kòmanse avèk yon vòt nan eleksyon sa yo. Doktè Moïse, enben, la mesaj final la pou moun ki ap tande yo, kisa ki ta sipoze mobilize yon moun jodi a pou li al vote, kijan l ka vote, tout sa ou panse ki enpòtan moun sipoze konnen, e fi fè chwa de ou, se kounya pou mete l devan yo. Gen anpil moun k ap koute kounya la, e gen moun ki Ayiti, gen moun ki o Brezil, gen moun ki plizyè kote. Donk, si nou gen fanmi ki rete nan distrik lan, ki rete Miami, tanpri, ba yon ti call, di vote Doktè Moïse. E punch number mwen, se nimewo 34. Sonje nimewo 34 pou distrik 24. Nimewo 34. Depi yo punch lan, e lè sa a, ou menm, n ap gen fyète pou madi pwochen, pou n ka selebre, n di mezanmi. Kòman w ye nan sondaj yo? Ah, monchè, nou bon wi, man. E m ap di w, gen sondaj ki fèt ki montre ke se de lòt mesye yo ki wo. Men sondaj pa vote. Kantite moun k ap vote pou mwen kounye a nan lari an, epi votaj yo, on dirè yo ranje li pou fè yo parèt, konprann ke se yo menm k ap pase. Ou konprann sa m di w, konprann? Donk m pa enkyete m de sa, paske m sonje premye fwa a, nan premye eleksyon an, an 2010 lan, yo te montre m te anba anpil, epi m sòti an dezyèm. Ou konprann sa m di w? Donk sondaj yo. E ou pèdi pou 2000 vòt. 2000 vòt, 2000 vòt. Ou konprann? Donk se m di w ke mwen pa, sondaj sa yo pa di m anyen. Donk se ale, kounye a, mwen fini kounye a la, m pral deyò, m pral frape nan pòt, m ka fè konesans moun yo, pale avèk yo, di mezanmi, se doktè Moïse, m ta renmen vòt nou, kisa m ta renmen, si m gen kesyon, mwen bay sa yo. Ale door to door, se yon bagay ki enpòtan, paske moun yo wè ke w fè efò pou vin lakay yo, ki vin pou pale avèk yo. Donk lè sa, moun sa apresye ou, yo di, doktè, m ap vote pou ou. Sitou yo abitye wè w deja nan televizyon. Kounye a lè yo wè w anfas menm, y ap pi byen kontan. Bon, men mèsi doktè Moïse, paske Alò, avan m kite doktè ale, Guy, mizapa klinik ou mete nan kominote a, ou bay sèvis sante, eksetera, èske gen bagay konkrètman ou ka di ke ou fè ki sòti de travay doktè ou, ke ou fè pou kominote a, ki ta ka di, ki ta ka fè yon moun di, ah non, doktè sa a, m pa ka, oubyen moun sa a, m bezwen l kontinye ede nou, m ap ba l plis pouvwa. Ok. Donk, non sèlman ke m bay swen nan klinik lan, men m gen 3 mobile unit, e 3 klinik mobil ke m ale nan kominote kote ki underserved, konkou homeless shelters. Ou renmen m al kote moun yo, ou renmen pa gen afè de sante, pou nou ka fè test and treat. Nou teste moun yo, epi si yo pozitif, nou trete yo. Donk, nou ale nan kote ki deyò nèt, kòm tout moun homeless, kote moun ap viv nan lari, bagay sa, yo pa ka vin kay doktè, ou konprann. Lè sa, se sèvis ke nou fè, e nou fè sa avèk tout kè nou, paske se yon kominote ki bezwen sèvis, e malerezman, yo pa genyen li, donk nou pote l pou yo. Donk se youn nan bagay ke nou fè. Epi, dezyèm bagay ki fò m mansyone sa, e ou konnen kounye a la, afè Medicare la, fòk ou gen 65 an pou ka gen Medicare. 65 an. Ah, ou vle mete l a 55 ou menm? 55 an. Paske lè w gen a 55 an kounye a la, donk, on moun ka vin kay doktè, e maladi ki komen avèk popilasyon nou an, e tansyon, sik, e pwoblèm kè, avèk kansè. Nou ka detekte sa pi bonè, epi lè nou detekte bonè, nou ka trete sa. Donk, si nou rete jiska 65 an, Li gentan pase nan faz nou pa ka kontwole l ankò. Egzakteman. Donk, se youn bagay ke. Kijan w ap batay pou fè sa pase? Se yon pwopozisyon lwa w ap fè? Oh, wi, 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 se yon lwa li ye. Paske kounye a la, y ap pale de Medicare for All. Sa gen 20 an. Y ap diskite Medicare for All, Medicare for All. Men l poko janm pase. Men sa, m panse ke se yon compromise li ye. M panse ke pou redwi aj lan de 65 a 55 an, m panse ke se yon bagay ki feasible, paske l ap ede tout moun. Ou konprann? Bon, sitou jodi a, moun yo tou, nan kesyon konsomasyon, strès, vin fè ke gon seri de maladi ki vin parèt bokou pli frekan, donk gon seri de bagay ki ka rive bokou pli to. Donk, plis nou jwenn yo bokou pli to, plis yo ka geri. Donk, vin avè l a 55 an, sa se yon bon ide, paske jan w di a, a 65 an, ka gentan twò ta. Egzakteman. E esperans de vi a Etazini, konbyen li ye? 70? Nan tout sa? Ebyen, l ap avanse. 73 yo. Ya, ya, ya. E Gao, si w ta gade, si yo ba w Medicare a 65 an, mezanmi, esperans lan, nou dakò esperans lan 73. Epi nou bay li a 65. Nou tann lè moun nan prèske mouri pou nou ba li l. Yeah. Si w pran a 55 an, ou bon lè sa, ou gen tout vi 79, selon enfòmasyon ki disponib. 79 li ye Ozetazini? An mwayèn, yeah. An mwayèn, pa mal. Yeah. Li pa mal, men nou ka gen l pito. Doktè Moïse, mèsi. Bon, m panse ke mesaj la pase, ou menm k ap gade ki wè sa, pataje li. Nou gen lòt ti videyo nou pral lage aprè. W a toujou kontinye pataje pou plis moun ka wè. Donk, se t on plezi pou nou te gen w, Doktè Moïse. Mèsi, on plezi. Vwala. Gao. Doktè Moïse, m dekouvri l nan Le Vent du Désir. Se te yon fim ki te ase enteresan ke m te gade lè m te Ayiti. E se la m dekouvri l. E m trè kontan retwouve li jodi a nan yon lòt kad. Se pa kad aktè a, men kounye a se politisyen an. Alò, se òm politik la. Se yon ansyen flannè tou. Ansyen flannè. Non, ansyen, non, patizan. Ah, ouais, toujou flannè, monchè. Toujou flannè. M te trè anvi sanble a doktè a, wi, nan fim nan. Li te flannè anpil. Doktè Moïse toujou flannè, wi, mesye. Pa fè sa, non. Bon bagay, bon bagay. Mèsi anpil, doktè. M te kontan genyen w. Mèsi, mesye. Vwala, li fè 9 è 2 minit, mesye. Èske n ap frennen sèk? N ap frennen sou fren an?